Se kiyès? Kèbi VDD. Sa k ap fèt, brother? Sa fè bèl. Kòman nou ye, anfòm? Yeah, nèg anfòm, wi. Wè, mwen pase m vizit, man. Monchè, m oblije tcheke w la paske m wè semèn nan ap apwoche sou mwen. Semèn k ap vini, m t ap bezwen lòt men sòl la. Se sa k fè m tcheke w. Lòt men sòl? Yeah. Ou vle lajan ankò? Wi, lòt men sòl la. Atan, monchè, yo te di m ou s on nèg tèt anba, s on nèg alanvè, hein. Kòman nèg alanvè a? Pa fè m sa monchè, m pa ka peye yon sòl pou m di w m bezwen lòt men an kounye a pou w ap di m s on nèg alanvè, m s on nèg tèt anba men. Frè, m byen kontan ou sòti, ou te andedan ou sòti monchè. Sa k pase? Nou nan sòl, sòl la gen 20 moun ladan l. M bay misye men sòl pa l la. Difèt ke chak moun nan sòl la gen yon men. Chak moun peye yon men. Konbyen moun sòl la te gen? Sòl la gen 20 moun. M bay misye men sòl la, men misye vin chache lòt men sòl la. Zanmi, koze pa pou ou. Ou wè misye pran moun pou enbesil. Kòman sa? Si nèg la di w konsa nou nan yon sòl ansanm, 20 moun. Ou pa ka di chak moun gen yon men. Hein? Konbyen men li ta sipoze gen? Si gen 20 moun nan sòl la, li ta sipoze gen 40 men, paske chak moun gen 2 men.